pa parèt. Oh Lord. Ok. Ok. Yeah. Lan bagay sa m ap di an, bon, sa m panse. Mwen menm mwen wè ke lè yon fi avèk yon gason nan yon sitiyasyon, epi kounye an la yo wè ke yo gon break up ki pase, yon bagay ki pase, yo pa ansanm ankò. Pou mwen menm, mwen panse ke lè yon moun pa ansanm ankò, e gason an hurt, men fi a li hurt tou, men kiyès nou panse ki plis hurt? Si yon moun ka rele m la, nou ka pale avèk mwen, that would be a good one. Paske si m ba nou repons sa m panse, anyen. M ta renmen konnen kisa nou panse, paske m pral gade live lan pou m wè kisa n ap di. M ta renmen nou di m kisa nou panse. On fi oubyen yon gason, kiyès ki blese? Kiyès ki plis blese lè ou kite relasyon an? Kiyès ki plis santi l? Kiyès ki pran plis tan pou yo bliye moun sa? Ok. Let me see. Uh-huh. Let me see. Ok. Kiyès ki pran plis tan pou yo. Kisa nou panse, paske m pral gade live lan pou m wè kisa n ap di. Wè sa m fè? Oh, DJ Cassie. Kot Kiki, ok, m pral esplike nou sa ankò. Kiki lan yon evènman, li pral lan yon gwo meeting, li Orlando. Li pa isi lan Miami, li kite m pou kont mwen jodi a, so li kite mwen, so m pou kont mwen jodi a. So, rete avèk mwen paske sijè sa se yon bon sijè e se nou ki pou poze m kesyon pou nou pale avèk mwen pou m ka di nou. Paske mwen menm m konn repons mwen deja, men m ta renmen tande lan men nou avan kisa nou panse, kisa nou panse de sa lè yon fi avèk yon gason, relasyon an kraze, kisa nou panse? Ok, m pral di nou mwen menm, m pap di nou sa m panse non, men m ap di kisa mwen wè. Mwen wè nan yon relasyon, lè yon fi a yon gason ansanm, pli souvan, lè yon relasyon kraze, e fi a, li ka, de fi a, depi w wè li, relasyon an kraze, gen de lè fi a se li menm ki te, li te gentan pare l pou l te kite relasyon sa. Paske gen de lè moun nan konn avè w, li gentan kite relasyon an. Men w pa konnen ke moun nan kite w, paske yo avè w toujou, but fi konn kite relasyon an avan ke relasyon an vrèman kraze. Konn gen de lè relasyon kraze depi avan li kraze. Men kiyès ki santi relasyon an plis, pli souvan se moun nan ki pat konnen ke relasyon te kraze tout tan sa, ke l avèk moun nan, li pat konnen relasyon kraze, li lan relasyon, li panse tout bagay li ap mache, men li pa swiv lòt moun nan ki lan relasyon an, ki aksyon li. Paske lè w nan yon relasyon yon moun fò w swiv pou wè ki bagay ki chanje, ki bagay ki manke, si bagay yo menm jan, si bagay yo pa menm jan. Paske gen de lè, lè w avèk moun nan, moun nan la avèk ou, epi bagay yo pa menm jan ankò, bagay yo chanje, gon pakèt abitid ki kòmanse ap ralanti, ralanti. Sa vle di ke lè, e pa tankou lè w fèk kòmanse, paske lè w fèk kòmanse bagay yo bèl, bagay yo bèl. Aprè sa bagay yo fè yon ti chanje, of course, paske vin gen timoun ki fèt, epi gen moun ki nan kay la, epi gen travay, okipasyon, anpil bagay sa konn koz ke gen de lè ti chanjman. Men m pale w gon lòt chanjman k konn fèt lan yon relasyon ke pèsonn pa konnen de sa. Epi yo gade, yo lan relasyon an, yo pa konnen si relasyon an gon bagay ki manke. Men konn gon bagay ki manke lan relasyon an ki konn koz li vin kraze. E lè relasyon sa vin kraze, e gen youn ladan yo ki pa janm swiv sa k t ap pase lan kay la pou l wè ke bagay la te gentan ale. Pafwa, lè moun ap plenyen lan tèt, souvan fi ap pede plenyen lan tèt ou. Pandan l ap plenyen, plenyen, plenyen lan tèt ou, ou pa janm ap tande li. Ah, ah, ou pa okipe li, ou lan chanèl ou, ou gad televizyon ki mennen w avè li, li la, m fin genyen l. Men moun nan l ap plenyen, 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 se paske li gon pwoblèm, yon bagay ke bezwen ranje. Epi gen de lè tou, nou menm kòm gason oubyen kòm fi, depi moun nan ap pale yon bagay ke li bezwen ranje, nou pa tande moun nan. Lè moun nan fèmen bouch li, gen de lè se lè sa nou rekonèt ke moun sa gon bagay ki wrong, paske moun nan, depi l pa pale ankò, ou nan trouble. Se sa l vle di. But anyway, m pral gade kisa nou di, fò m gade sa nou di de tanzantan, pou m ka ba nou repons. Aprè sa pou m di nou kiyès ke mwen menm mwen panse ki pli hurt nan yon relasyon. Kiyès ki plis blese nan relasyon lè yo kite. Let me see. Fi toujou mal pou detache de abitye, men gen bagay ou fè fi lan depi li di li pa bezwen ankò li bliye w byen vit. So sa vle di Karine, Karine Nome. Sa w vle di la? Ou vle di ke e kiyès ki pli blese? Ou vle di ke gason an pli blese oubyen fi a? Sa vle di pou mwen menm mwen eseye di ke se gason an petèt ki pli blese ke fi a. Ban m wè. Wagen Yves Gamy di se pral depan nan de moun ki kiyès lanmou an an viv nan li toujou. Sa de wi, sa son bon bagay ou di la. Paske moun nan ki santi lanmou an toujou se li ki pli blese. Li m pa kwè li men toujou gen youn ki pli blese vrèman men moun ki santi lanmou an plis pli blese. Christelle, I want you to and ask me for invite pou parèt la. Oh oh. Ou pa ka relax ou non kote w ye a. Se pou vini. Nou de. Ou di de e Woody C G Vice di yo tou lè de konn blese. Pafwa yo tou lè de konn blese, men gen youn ki blese plis ke lòt. Gen youn ki pa ka bliye, gen youn ki move on, gen youn ki pa janm ka move on. Se sa m ap eseye mande la, kiyès ladan yo ki konn pa ka move on, ki konn rete la, woy, woy, yo toujou sonje moun nan, yo pa ka viv san moun nan, yo lage kò yo, epi lòt la menm li move on, li gentan li gentan ale, l al fè wout li. Mackenson Pierre, peyi m gen anpil granmoun la dann epi mwen vin pale de lanmou la. Ah bon m pa konprann sa w di a non peyi gen anpil grangou oh e Mackenson ou di m peyi w plen gen anpil grangou m ap pale de lanmou I'm sorry e tout kote gen grangou wi men m pa ka e m pa ka pale de strès Si w lan strès la, ou pa ka chita lan strès la. Se pou chache yon lòt bagay pou amize w. Ou pa ka panse de yon bagay ki strese w deja. Ou konprann? So, se sa. Mackenson, m sorry. M konprann ou. M konprann ou anpil. M konprann sa w ap di a. E, di, Cassie, you back. I'm gonna call you paske m konnen ou gon bagay pou di tou. M pral rele w wi, m pral gen moun ki pral parèt lan live la ki pral pale avè m. Pa lage konsa frè m. E Karine oh li rele Karine Karine pale. Ok. How are you doing guys? Ah nou byen e Paul. Nou byen. Nou byen. Merci gras a Dieu. E Yves Gremin Amakasis. Lè n ap renmen se toujou nou 2 ki asepte di lòt nou dakò kite toujou youn paske toujou ki Ooh gade yon bèl bagay ou di la. Yon bèl bagay ou di la wi Yves Guermy Amakasi. Se yon gwo bagay ou di la m pa janm panse de bagay sa. Se vrè. Lè gen renmen tou lè 2 dakò wi gen renmen men lè kite a Toujou gen youn ki asepte epi lòt la hurt, bon lòt la blese. Yo pa janm tankou se 2 ki di gade relasyon pap mache, li pa bon pou nou, an nou kite sa, na ret zanmi e rarman ou tande yon bagay konsa fèt. Men sa w di a se yon gwo bagay wi paske m pa janm panse de sa. Alexandra Raymond di ou pale d'or. Oh merci Alexandra, merci. Carine nonmen wi zanmanm lap pale a yon moun Carine. Alexandra Raymond gason paka sipote soufrans nou menm fanm. Sa se se Alexandra Raymond ki di sa. Ok sa son bon bagay ou di la tou paske map vin ak pawòl pam talè ok Saintville Lucie m panse moun ki te renmen plis la ki blese wi e toujou moun ki te renmen plis la ki blese e toujou moun ki te renmen plis la ki toujou blese anpil lòt lan. li pa menm panse a sa. Lè li blese w, li menm li kontan, li move on deja, li psh, ale. Men gen de lè lan de relasyon yo, yo tou lè de konn blese, men gen youn ki konn blese plis pase lòt. Se selon de jan bagay la rive, kisa k te pase, paske sa depan vrèman. Paske pa tout tan, tout bagay. Christelle was waiting for you. Hurry. Ou tande Christelle, y ap tann ou. Li di I can't. You can't, Christelle. Enben m pral mande w, m pral mande w, ok? M pral vle ou menm, m pral vle Cassie apre, m pral, ok. Tou de moun yo blese wi, men moun ki plis fotif la, se li menm k ap pi blese. Sa se Karine ki di sa. Moun, ou vle di moun ki fotif, tif la, fotif vle di kankou moun se fòt li a, se li ki pli blese ke moun nan ke yo blese a? Se, m kwè se sa fotif vle di, pa vre? Bon, ok. Si se sa w di, sa fè anpil sans. M pa konnen si se sa sa vle di, men sa fè anpil sans. Pafwa, ou menm ki blese moun nan, ou pa t anvi blese moun nan, sa plis fè w mal, pli mal lontan ke moun ke w blese a. Paske ou wè moun nan ou pa merite blese a, ou wè moun sa ou pa t dwe blese li epi w blese li, ou plis, ou menm ou plis santi l. Sa konn rive tou. Ok, Paul Bouboule. I want see Christelle Elysée. Oh boy. Bon, Christelle, li pa la. So, Christelle, m ap eseye fè l antre la talè, ok? Pa gen ni fi ni, sa se Yves Gremin, pa gen ni fi ni gason nan sa, pral depann de moun ki rete damou an, se li k ap santi l blese plis. Wi, pafwa gon moun, toujou gon moun, pa janm pa gen, toujou gon grenn moun ki rete blese toujou. Ki toujou blese, ki pran tan pou li move on. Gen moun, bon, fi konn blese anpil, but fi pli konn move on pli vit pafwa. Alexandre Raymond, tout renmen yon fi renmen w se tout otan li santi l alèz e safe, men kan sa yo pa la, li lage pye l epi l bliye w. Genlè se yon gason wi k ap di sa la. Alexandra, wi Alexandra se yon fi. Raymond. Bon! Se selon de ki fi a. E pa tout fi. Gen fi ki rete y ap pase kont mizè yo avèk yon moun. Ok? E gen fi tou, lè bagay la twò di pou yo, yo bouke, yo di hey, m pa kapab ankò. Y ale. Sa fè anpil sans. Camille, w ap swiv moun nan. Ok. Patrick Monchot, Dodo Next Level. Thank you, Patrick. E byen di, ok. Tou de moun pa janm dakò kite vre. Tou de moun, non, pa fasil. Se toujou youn ki konn vle kite, lòt la pa vle kite. E m pa konn tande de moun konn vle kite, ra, trè ra. Trè ra. Oubyen yo konn, si w wè de moun dakò pou yo kite, se lè yo fè yon kont boum ansanm. Yo tou lè de ansanm fè yon sèl kont epi yo kite. Mennaj mwen te gen lan kite m, m pa janm konn mwen te tèlman livre m manzè nou gen 2 zan separe m pè renmen jis kounya. Ok sa se gason, gason k toujou fè sa. Gason gon mòd lè yo hurt, lè yo te lan yon relasyon, yo te renmen moun nan anpil, epi moun nan kraze kè yo, yo plis vle tounen kankou, ou konn wè gason ki plis sou jwe, yo pa sou kenbe yon relasyon, se konsa yo konn tounen. Paske poukisa yo tounen konsa, se paske yo pè pou yo pa blese. Si yo wè y avèk gason an, yon fi kounye an, yo wè yo ka renmen fi an, yo pito kouri ale, paske yo pa vle blese. Sa konn rive gason. Nou menm fi, nou konn ap blese, nou menm paske nou di, oh, kòman fè e gason sa pa vre? Kòman fè nèg la ale, li pa renmen m? Nèg la konn wè li pral renmen w, li santi ke li pral renmen w, epi li santi ke w kap vin fè sa yo te fè l avan, li sove. Men sa ki pa bon an, ou pa konnen kisa moun sa ta pral fè pou ou, ou pa konnen si moun sa ta pou moun diferan. Men konsa w pèdi chans ou, ou al fè wout ou, epi kounye w tou pèdi yon moun ki tap bon pou ou. Epi kote w pral tonbe, ou pral tonbe anba youn ki pat menm bon. Paske w panse lòt la ki pa pral fè w la, se li pral fè w. Sa rive anpil. Oh yes, sa rive. Cheyenne who is watching. Ah, my daughter Cheyenne. Mwah. Se pitit fi mwen Cheyenne, l ap gade m la kounye a. E Michaud le Jérémien, share the live, please. Michaud le Jérémien, men madanm mwen di m li pa k viv avè m ankò paske m pa ka reponn li ak ti bezwen li. Mwen peye kay la, telefòn e li malèt mwen nan men. W ap fè m ri, wi. Kiyès sa? Michaud, w ap fè mwen ri. Ou di malèt ou nan men ou, epi li di w konsa, ou peye telefòn, ou peye kay, li di w ou pa ka fè anyen pou li. Bon, te m esplike w yon bagay, Michaud. Si li vle w ale, ale. L ap vin chache w ankò. Paske mesye yo, anpil ladan yo deyò a, yo vle se fi k pou okipe yo. Se pa fasil pou yon gason ap fè sa. Si yon fi jwenn sa, di mèsi. So, si w wè li ba w malèt ou, di l oke. Pa di l anyen. L ap tounen vin chache w. Li fè m ri, wi, jodi malèt li nan men li la. It's komik. Karine Nome, moun ki pran desizyon kite a, se li mwen mwens blese. Wi, wi, Karine, ou right. Karine, se pou vin nan live la, wi, paske m pral chache pou m envite moun. Fò w vin parèt la, paske w ban m bon bagay la. Tout sa w ap di la, se bon bagay. Se vrè sa. E se konsa sa mache. Moun nan ki bagay la pa janm, e li ki vle ale, li pa santi l. Li pa santi l. E lòt la, li tiye li, l ale, li fè wout li. I can nome wi. Watching. E, yem, ye, Yves, Yves, m ap rele w Yves Gemi, m pa ka fin pwononse non byen. Li ka fò tou, se, sa pa vle di w ap plis blese, se moun ki ret damou an ki ka blese. Wi, anpil moun di sa, se sa. Moun ki ret damou an, toujou se li ki plis blese, men kiyès ki konn plis damou pafwa? Fi a oubyen gason? Ok. Kòman pou m fè pou m renmen avè w? Se a kiyès w ap pale la, mesye? Madson Montfleury. Frè m rantre nan sijè a non. Frè m rantre nan sijè a non. Okidoki. E Rose Colline Basile. Where is the other girl? Emisyon an manke. Nice topic. Wi, paske li lè konn avè mwen, li konn di ti bo pa l yo tou. Li pa la jodi an. Mwen pou kont mwen. Li yon ti jan frèt, wi. Se paske li pa la jodi an, paske li ale lan evènman. So li pa la. Talè l ap vin la pale, paske talè m pral mete li lan live lan la, paske m pral eseye fè l antre. Ok? Li toujou bon. Wè, te m esplike nou, lan lavi a, tout bagay ki gen yon sèl dwèt pa manje kalalou. Yon moun ka fè yon bagay pou kont li. Men depi w gen plizyè ladan li, li tounen yon blessing, li tounen yon benediksyon. Tout bagay ke w fè ki gen plizyè, se sa k fè, si Ayiti te konsa l t ap bon. Lè w wè tout bagay gen plizyè, tout moun youn ap ede lòt, tout bagay ap mache ansanm, li toujou bèl, li toujou pli bon, paske se gen benediksyon ladan li. Sa vle di tout moun ladan li. Lè yon bagay ou moun ou selfish, ou moun ki egoyis, vle tout se mwen menm sa, mwen menm sa, mwen menm sa, sa ki rive w lè w gen l konsa, pli souvan, li pa konn mache twòp, paske li manke. But, nou pa ka di m pa pale avè nou, non. Ok? Ok. Fi toujou soufri anpil vre wi, men jou l deside ale li gen moun k ap kenbe l. K ap kenbe l. Li gen moun k ap kenbe l. Li gen moun k ap kenbe li si l deside l ale. Sa konn rive, sa se lè moun nan damou lòt kote. Fanm gen anpil eksperyans nan renmen, men jou fi a resi revòlte e li fini avè w pou le bon. Sainte-Ville Lucie, se vrè 100%. Se yon bagay ke pou yon gason pa kite yon fi fè. Paske lè w wè fi a pale anpil, wè lè yon fi ap pale anpil, Fi a pale, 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 epi nou menm, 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 nou, lè sa nou pa tande, nou go, oh, fi a pale twòp, fi a pale twòp. Lè nou fè sa, nou pran tout bon enfòmasyon ke fi a ba ou. Paske lè yon fi pale anpil, se paske li toujou renmen w, li bezwen bagay la mache, epi l ap plenyen paske li pa kontan de sa k ap pase a lan relasyon an. Se sa k fè sa fi konn plenyen. But ou konn yon bagay? Lè w gon fi k ap pede plenyen, ok? Sa pou fè avèk fi an, tande sa l ap di a. Paske tout sa l ap di w yo, se bagay, tout se tèt l ap ba ou. L ap ba w tout bagay k ap annuiye l lan. E depi menm si w wè fi a, l ap plenyen lan tèt ou, li la toujou, se paske li pa ko pare pou l ale. Men lè l pare li pou l ale, li pwale. E lè l ale, that's it. Paske fi pli di ke gason. Li plis pasyans, men l ap pasyans li yo, l ap swiv ou, l ap swiv ou, depi l wè l p ap mache pou li, lè pou l fè wout li, l pral fè wout li. So, let me see what else anybody di. Se reponn m ap reponn nou pou m ka pale de sijè a, paske se avèk nou m ap konnen kisa pou m reponn nou. Si w pa fè voye premye watching. Oh, she watching. Si w watching. Mwen la. Ok, si w mwen wè w. E Karine, oh, 2 ans separe a ta sipoze geri wi frèm pou bay wi yn chans. Gen moun ki konn konsa, yo konn gen 2 ans yo kite epi yo paka bliye moun nan. Yo konn al nan lòt relasyon epi yo still paka bliye moun nan. Ou wè lè w renmen moun nan, moun nan te mèt fè nenpòt bagay ki te grav. Li mèt al nan lòt relasyon, ou al nan lòt relasyon, moun nan ap toujou panse avèk moun ke l te gen avan an. Se pou, lè konsa, ou menm ki nan relasyon a moun sa, se kankou ou vini lan kè, ou se second choice. Lan kè se dezyèm chwa ke w ye. Vrè chwa moun nan, moun nan, li pa avè l. Anpil fwa sa rive. And then, let me see if Alex, Alex, Alex is here. Share the live, Alex. Salut, Alex. E travay ou estime de swa ou pran renmen tèt ou dakò epi li viv kontinye. Gason toujou ap chèche moun nan moun. E, ok. Alexandra di gason toujou ap chèche moun nan moun. M pa konprann sa. Gason toujou ap chèche moun nan moun. Oh, m pa ka konprann. M pral panse a sa aprè, m pa konprann li. Bon, ou pa pataje l. E Lena li, mwen geri mwen akoz nou te toujou pale waw son pwoblèm. Ok, ou konn yon bagay lè ou konn yon bagay lè w avèk yon moun, pafwa, lè w renmen moun nan anpil, epi moun nan move on, ou pa ka ret byen a moun sa pou tou. Ou wè si w ret byen a moun sa, ou pa fouti kite l ale. Moun sa toujou lan kè w, epi ou pa ka move on ou menm. Moun nan move on, li byen avèk ou toujou, but ou menm ou pa ka move on, ou rete la w ap byen a moun nan toujou. Sof si lan kè w ou konnen w ka kenbe sa. Men si w pa ka kenbe sa, ou pa ka ale avèk moun nan. Ou konprann mwen, ou pa ka rete lan pale. Toutotan w ap pale, epi tout ti bèl bagay moun nan di w, ou gentan panse ke moun nan toujou gen yon amou pou ou. E moun nan pa gen amou ankò pou ou, li just, li kite w, li te kite w. Li just, li bezwen nice avèk ou, oubyen gen de lè tou gen moun ki trè, trè, trè egoyis. Yo konn pa renmen w, yo pa vle w, tande sa. Yo konn pa renmen w, yo pa vle ou, but yo toujou vle pou yo tcheke pou yo wè si w vle yo toujou. Paske yo renmen, yo renmen ke w renmen yo a. Yo renmen sa ke w renmen yo toujou an. Lè w wè yo konsa, se egoyis yo egoyis. Yo pa bezwen w. Yo pa bezwen w non. Men y ap ba w bèl ti pawòl oubyen yo fè yon ti, yo fè yon ti bagay, yo voye w al panse, yo voye w al renmen yo toujou epi yo move on avèk vi yo. Epi yo menm yo kraze w paske kounye w di, oh, li sot di m yon bagay la, li genlè renmen m toujou. Se pa vre. Pafwa se egoyis moun nan, li pa dakò pou l wè ke w ap move on tou. Li pa dakò ke li wè ke ou gon vi w avèk ou lòt moun kounye an la, li menm li fin kraze w l ale wi. Li wè w avèk ou lòt moun, li gentan aji kankou l jalou, tout bagay se yon manti. Se just egoyis la. E kout egoyis la, li pa ka wè ke lanmou ke w te gen pou li a, ke li konnen ke w te gen pou li a, li pa ka wè ke w ale avèk yon lòt moun. Sa konn rive. Thank you so much for the love, Alex. And sa m di a, èske m pa bay verite? Bon. E gen moun ki sòti nan lavi w se delivrans. Wi. Anpil fwa nou pa vle panse se delivrans, men se delivrans paske lè moun nan konn sot lan vi w la, e pa anyen l te vin regle, li te la avèk ou, epi ou menm kòm ou renmen l, ou asepte li, ou renmen l, ou asepte l nan vi w, paske moun nan, moun nan avè w, ou asepte l. Men, tout asepte ou asepte moun sa a nan vi w la, se pa poutèt e anyen non, se poutèt moun nan la toujou. Moun nan la, so ou kontan, ou di wey, moun sa la, e m ap rete. Men ou konnen l pa bon pou ou, men ou rete paske moun nan prezans li la avèk ou. E se pa anyen serye moun sa t ap fè. So lè moun nan di w konsa, li fè wout li, l ale, kou gade. Bon, kou gade w ap sezi, w ap wè ou pral jwenn yon moun ke w renmen menm jan oubyen renmen plis toujou ki pi bon lontan ke sa w te genyen avan. Epi ou pito kite tèt ou ap soufri anba moun sa. Lè w renmen, ou kite tèt ou soufri, sa rive anpil. Amen. Oh, m konnen Alessandra dakò sa m di a. E Karine, Karine frè m chèche dyalòg ak medam ou tande ou konnen fanm toujou ap fè jalouzi. E frè m chèche dyalòg ak medam ou tande ou konnen fanm toujou ap fè jalouzi. Bon, fi, konn sa fè fi, bon mwen menm pou mwen fi fè jalouzi plis pou gason paske anpil fwa se paske m pa kwè se poutèt yo pa gen self esteem non, gen de lè se poutèt gason an, gen de gason ou wè k ap eseye fè w fè jalouzi, se yo menm ki gon on self esteem yo ki low, se pou nou atansyon. Gen de lè, moun nan desann ou, li pa desann ou li di w yon bagay mal non, li gentan, l ap di oh fanm sa bèl, oubyen bagay, li di w sa nan figi w e l avè w, ke l pa dwe fè sa paske l ap derespekte w, sa se youn. Men lè l fè sa, se gen de lè se li menm ki gen pwoblèm a tèt pa li, li ensekirite pa l pa bon, pou l ka santi li byen, li di w konsa, l ap di w oh fanm sa bèl, bagay sa yo pou l ka, ou menm pou ka rete w ap gade, epi pou ou menm w al kwè li, epi ou vin ap fè jalouzi, ou panse oh se wè l wè lòt fanm nan bèl vre. Se pa vre. Anpil fwa yo konn konnen byen pwòp, se ou menm sa tèt ou y ap jwe. Y ap jwe a tèt ou pou yo ka desann nèvo ou anba, pou yo ka desann ou, pou yo menm pou yo santi yo secure avèk tèt yo. Se pou nou atansyon. Se pa tout tan lè yon gason ap di, oh, fanm sa bèl oubyen ou wè yo toujou ap repete w de yon lòt fi. Anpil fwa yo fè li, se pou yo kab desann moral pa ou, pou yo menm pou yo santi yo byen, pou yo santi, hey, depi m fè l sa, l ap renmen m plis. Depi l fè m sa, mwen fè l sa, l ap wè ke m wè lòt fanm. Depi l wè m fè sa, li konnen ke m ka wè yon lòt fanm pli byen pase l. Sa konn rive tou. Sa konn rive tou. E se pou nou atansyon, tande medam. Mesye yo gen tricks nan dèyè yo, e fi yo gen tricks tou. M pa pral bay pran pou sèlman, e pa poutèt se fi m ap pran pou fi sèlman parèy mwen. Fi yo konn gen tricks tou a gason yo. E fò m chache youn kisa nou konn fè mesye yo. Nou konn fè espre nou fè tèt nou pli bèl epi n ap mache nou konnen lòt gason ap gade nou pou nou fè nèg nou fè jalouzi. Nou konn fè sa tou, pa vre? Ke konsa medam yo ye tou. So, sa se bò pa medam yo sot di la. Ok. Evenzola is watching. Robinson Lubin is watching. Hello, Robinson. Colline Nomer. Oh wi, se ou dakò avè m, Colline. Nan yon relasyon toujou gen youn ki renmen youn pase lòt. Wi, men m pa kwè se lan tout. Bon. Se yon loto lè w wè tou lè de renmen menm jan, boom! Usually gen youn ki plis care, gen youn ki plis apresye, gen youn ki plis renmen pase lòt. Sa konn fèt vrèman, sa fèt anpil. Gen youn ki plis. E lè l plis lan, men yo tou lè de renmen wi, just gen youn ki plis pase lòt. Pafwa sa konn rive tou. M ap reponn nou ok. Karine, DJ, DJ Cassie, w ap ri? Ou toujou ap ri DJ Cassie. M pral pran w la talè pou parèt, paske m konnen plen bagay pou di. Christelle, m pral chache w tou. Y ap mande pou ou. Nicolas Bernard is watching. Hello, Big Nicolas. Vanessa Ronica Mulat m ekri is watching. Hello, Vanessa. Comment ça va? Alexandre Raymond, depi fi a pale anpil nan tèt ou, se paske li care. Depi l pa pale, care, li pa care ankò. That's true. E sa gason yo pa ka konprann nan wi, e Alexandra. Yo pa konnen lè nou pale, se poutèt nou renmen toujou. Depi nou pa pale ankò, you in trouble. Sa vle di m lan gwo trouble kounye an la, paske nèg sa k ap gade w lan la, li wè w pa pale ankò. Li better al chache yon jan pou l fè yon bagay, paske si se pou sa, se ale ou sou wout. Se sou wout ou sou wout, wi, yo pa konprann. Paske bagay yo grav lè w wè nou, depi yon fi pa pale, bagay yo grav. Se grav li ye. Ou mèt kouri di Bondye, kisa m pral fè la, men fi a pa sou bò m. Depi w wè fi a pa pale, al chache konnen pou ki rezon. Al chache, gon rezon, gon bagay k ap fèt san w pa konnen, li pa avè w ankò. Li gentan kite w, ou pa konnen l kite w, li ale deja. Se kò l ki la. Pale, se vre wi. M ap ba nou tout verite de fi. Nou pran tout, nou menm gason, n ap pran tout sekrè yo la, wi, avèk mwen menm, m ap ba nou sekrè fi yo. Ok. Vanessa, you are so right, Dominique. It's true, Vanessa. Wi, m ap ba yo sekrè a. But mwen menm mwen konn ti sekrè yo tou, yo panse m pa konnen. M gen de twa sekrè paske m gen frè, m gen kouzen, plis zanmi m, lontan plis zanmi m se te gason. Depi w wè y ap pale, m toujou ap tande. Yo toujou vin kote m. Lè yo gen pwoblèm fi yo, e avè m yo konn vin pale pou m ba yo kisa pou yo fè. So, m konnen, epi m konn konnen kijan gason panse anpil fwa. Anpil nan nou kòm fi, nou konn pa konnen gason, anpil nan nou nan kòm fi, nou pa konprann gason yo tou non. Sa nou konn panse gason yo panse a, se pa sa non. Sa nou panse gason yo renmen an, e pa sa non. Nou menm fi, anpil nan nou konn sa nou panse de gason yo, nou konn wrong totalman wi. Gason yo konn, bon. Sa ki nan mind gason an, vizyon ki nan mind gason an, se pa sa l vle. Vizyon an, se pa sa l vle. Men medam yo, se pou nou atansyon, piga nou ba yo vizyon yo, kankou vizyon, sa yo vle wè a, nou tou boum, nou montre yo l, nou montre yo sa yo bezwen wè a, yo pa vrèman vle sa. Nou menm nou panse se sa yo vle, n ap montre yo pou nou ba yo chalè, oh, y ap panse m sexy, e poutan, yo vle gade l, men yo pa bezwen l. Nou menm fi, fò nou atansyon tou. Ok. M ap chache reponn nou lòt moun ki ap pale toujou. E Karime Lome, mesye mwen yo, mwen yo fanm renmen pale anpil se vre. Lè jou yo fanm fè silans, ok, wè, tout moun ap di menm bagay la. E Sirsi pare pa voye mye pa voye premye oh amen se sa li di amen Carline Alexandra oh you so beautiful thank you Alexandra merci E Dominique has such a class hard to find nowadays oh thank you Vanessa se yon gwo konpliman w fè m wi merci E Don Fred is watching. E Aniel Grace, salut. Salut Ganiel. E Maculus Mole, hello Dodo, comment vas-tu? Oh, très bien, merci. Très bien. Camille Lome, ke konsa, lè konsa, li pa bon fòk ou geri avan w deside al nan on lòt relasyon. Ou pa ka ap chèche yon moun ou kite yon moun lòt moun. Ok. Wè sa w di a la, Karine? Anpil fwa, sitou fi, e sa fè fi konn move on pli vit ke yon gason. Paske anpil fi, lè w wè yo kite a yon moun, lòt moun ki t ap pale avè yo a, pafwa yo kouri al pale a moun nan vit pou yo ka bliye moun ki yo kite avè yo a. Lè w fè sa, ou mal fè. W ap blese lòt moun nan bon dyab ki vini an pou poutèt li gen yon feeling pou ou an, ou pral blese moun sa, ou pa vrèman renmen moun sa, paske se poutèt ou tèlman blese andedan w ap chache yon comfort, w al dèyè moun sa pou al pale a moun sa. E moun sa, si li konnen ou fèk sot nan yon relasyon, pito li slow down avèk ou. Lè w wè yon moun fèk sot nan yon relasyon, zanmi avè l. Pa ko antre nan relasyon an boum pou w al avèk moun nan paske w ka blese, paske lè lòt moun nan vin wè l avè w, li pral pran pòz ke l renmen l, li pa renmen l vre non, poutèt li wè l avè w, li pran pòz li renmen l, epi li menm, kòm li damou sa l te kite a, l a pral kouri al jwenn li, epi ou menm w ap blese. Men, lè w ap blese a, sa pral blese l, l ap tounen bak vin jwenn ou. Se, e ou menm m pa konnen si w ap ka pran l, paske sitou si w fèk kòmanse yon relasyon, si w fèk kòmanse yon relasyon avèk li, ou ka pa trust li ankò. E lè konsa relasyon p ap menm ankò, l ap chanje. Pito ou pa menm tounen. Paske si w tounen, relasyon p ap menm. Li p ap janm menm. Paske li menm, l ap sonje sa sa a, sa w te fè l, ou t al jwenn lòt moun ou an. And believe me, moun sa ke l al jwenn bak la, l ap tounen bak vin jwenn ou. Paske lòt moun sa, se poutèt li wè l avè w ki fè l bezwen w, li pa bezwen l. E moun nan, lè w renmen, ou damou, ou pa wè. Lè w damou, ou wè lè w damou, ou pa tèt ou. Ou pa kontwole tèt ou. Se kè w ki kontwole w. Sa rive tout moun. Menm si yon moun wè li strong l ap pale jan w wè m ap pale a la, lè w wè lè sa rive ou mèt te konnen tout sa w te konnen an, tout vole al fè wout li. Ou vin stupid. Ou vin kankou w ap mande tèt ou sa k pase m la? Paske bagay la vin kontwole w. Se ou pou konnen pou pa kite l kontwole w. Pa kite bagay sa vin kontwole w. Lè w wè w santi w damou twòp, lè w damou twòp, Se pa bon, gon moun ki di sa se yon lougawou li ye. Lè yon moun damou, se yon kisa yo rele sa? Se yon curse li ye. Paske lè w damou, li vin kontwole w. Ou pa ka kontwole tèt ou. Men gason diferan avèk fi. Gason depi sispèk ke l ka damou, li fèt sot, yo fèt blese li, li pito kouri pou ou. E pa poutèt li pa renmen w, li wè l ka renmen w, li pito kouri pou ou. Gen de, e pa tout lè gason kite w, sa vle di yo pa renmen w. Gen de lè yo konn kite w paske yo wè yo ka damou, epi yo wè si yo damou, ou pral hurt yo, yo pa vle blese, yo pito fè wout yo, yo gentan ale, yo ale kite w. Gason ka fè sa, men nou menm fi nou pa fè l. Nou menm kòm fi, lè nou santi feeling nan ap vini, nou ret la. Nou ret la paske nou vle l, paske nou santi, nou wè feeling nan bon, so nou rete la pou nou pran l. Men gason an, kote lè l santi l la, li wè l ka genyen l lan, li pito kouri. Sa se si ke gason an te vrèman te hurt. Men m pa di tout gason an jeneral. Gen gason, yo mèt te blese, yo jwenn yon lòt, y ap prale. Gen gason tou, yo mèt, depi yo te blese, sitou yo te blese grav, yo wè yo ka damou, yo ralanti sou ou anpil. W ap mande poukisa. L ap fè de se seri de bagay k ap montre w ke l renmen w, men pandan l ap fè de seri de bagay, l ap fè w confuse. Gen de lè l montre w renmen w, gen de lè l montre w li pa renmen w, se paske li renmen w, li just pa vle santi l jan l santi l lan, li pito al pale yon lòt fi, li pito al pale plizyè lòt fi pase l pale avè w, paske li konnen ke si l rete pale avèk ou, l ap damou, epi kounye an li pral blese, li te blese deja, li pa vle sa ankò. Gason yo, yo di se lach yo ye, yo kapon, yo pa strong menm jan yon fi. Kote nou menm yon fi, nou fin di nou ale, nou kite. Bon, m pral di, talè a m pa t di nou. Pou mwen menm, kiyès ki plis, plis, plis kapab blese, se yon gason. Gason konn blese plis pase yon fi. Ou wè fi, nou menm kòm fi, lè nou blese, nou chache yon jan pou nou geri tèt nou. Lè nou blese, n ap kriye, n ap kriye, nou ka fè yon mwa la, nou kriye, aprè sa ou wè nou move on, n ale, nou gentan fè wout nou. Yon gason, l ap rete, li ka fè konbyen mwa, konbyen, li ka menm fè ane tou, se ou menm l ap panse. Li blese grav pase yon fi. Gason blese pli grav pase fi. Fi depi w wè l move on, li move on. Gason pa move on. Si yon fi te renmen yon nèg anpil, nèg la blese l, li move on, epi li still renmen nèg la, li gen yon bon damou pou nèg la, fi sa li ka, sa konn rive tou, konn gen fi konn yo move on but yo still renmen moun ke yo te avè l la ki te blese yo a, men menm si pou yo jwenn pou yo ta retounen a moun sa, se selon, gen ladan yo yo kite amou an kontwole yo, yo fè stupid yo retounen, men genyen y ap panse anpil avan yo tounen avè w ankò paske yo sonje ke w te fè yo mal. Sa se konsa ke fi ye. So pli souvan moun ki blese plis se gason. Epi ki moun ki plis gen ki panse avan yo fè yon bagay plis se gason. Fi nou pran risk. Kote n ap pran yon risk, gason pa pran risk. Nou menm fi nou ka pran yon risk pou nou fè nenpòt bagay la. Gason li panse anpil. Men si w wè pa gason pa panse, nan mitan wout. M pa konnen, paske m pa fasil wè sa. M pa konnen si mwen wrong nan sa, m pa fin konn tout bagay nèt, men sa m konnen yo, se sa m konnen. So nou menm na di mwen sa nou panse. Lè konsa se pa bon, fòk ou geri, ok? Sa m te li l deja. Ok, Gadi watching. Gadi! Hello, Vanessa. Mwen have a tendency of being curious and they cheat. Wi, bon. Bon, moun ki kirye, se fi. Curious. Gason, se pa kirye ki fè yo cheat. M pa kwè gason se poutèt yo kirye ki fè yo cheat. Yo cheat paske e pa kirye yo kirye de fi an. Yo konnen, yo just gen anpil, yo renmen fi. Yo renmen fi, yo gon bagay sa lakay yo, yo renmen fi, y ap cheat. M pa kwè se poutèt yo kirye ki fè y al cheat. Yo konnen byen pwòp. E pa kirye, yo konnen byen pwòp poukisa yo cheat. Yo konnen byen pwòp. E si yon gason cheat, si yon gason cheat, avèk yon fi ki cheat, se de bagay diferan. M ap kite sa pou yon lòt sijè. Si m pale de sa kounye a la, m p ap genyen l kòm sijè. Sa se yon bon bagay yo ban mwen la, m ap pran l pou yon lòt sijè. Yup. Yes. Lè yon gason cheat avèk yon fi cheat, e pa menm bagay. Se de bagay diferan. Men gason kirye pou y al cheat, m pa kwè poutèt yo kirye, yo konn sa y ap fè, yo just, yo pa kirye kirye, yo konn sa yo pral jwenn, yo just ale, yo pa kirye, yo just vle fè l. Yo fè l for nothing. Pou yo menm yo santi yo ka fè sa. E Saint Ville Lucie, sa konn rive ou tèlman blese menm si renmen an, renmen amyoulat moun, amyoulat moun ou pa janm renmen menm jan ankò. Wi, sa konn rive. Sa konn rive ke ou renmen, epi kounye a ou konn sa sa vle di? Lè w renmen, lè w renmen, epi ou te blese anpil, ou vin mete yon baryè. Kankou ou bay lòt moun nan chans, men ou pa fin bay tout kè w. Men lè w fè sa, ou konn sa w fè? Se ou menm ou blese. E pa moun nan vrèman w blese, se tèt ou ke w ap pini tèt ou. Poukisa pou pini tèt ou? Lè, poukisa pou pini tèt ou apre yon moun fin pini w? Yon moun fin frape w, epi kounye a w frape tèt ou. Why? Poukisa pou fè sa? Se pa pou bay tèt ou chans, se pou bay kè ou chans. Ou pa ka met yon baryè pou fè sa, epi pou rann vi ou enposib poutèt yon moun ki te kraze kè w. Epi lòt moun nan ki vini an lan vi w la, li pa gen, ou pa ba l yon chans. E lè konsa ou menm k ap soufri. W ap soufri paske w ap lan relasyon an, ou poutèt ou pa ka fin bay kè w, ou pa ka vin renmen, kounye a w ap soufri paske se renmen an ki pou fè w santi w byen. Renmen an se yon bèl bagay li ye, se yon bagay ki pou fè w santi w byen. Si w pa ka renmen, ou vin pa ka renmen moun nan ke w avè l la, w ap pral bay moun sa pwoblèm. Paske ou mete yon lock lan kè w ke m ap bouche sa, m p ap kite tèt mwen renmen ankò. Se pa moun sa w ap hurt vrèman, w ap hurt tèt ou. Ou met tèt ou nan prizon. Poukisa? Poutèt yon moun te fè w. Ou pa ka kontinye sa yon moun te fè w. Ou pa ka kontinye viv yon jan ke yon moun te, li fin fè w li, epi pou fè tèt ou sa tou. Ou pa ka kraze ou menm poutèt yon moun ki fin kraze w. Se pou bay tèt ou chans. Menm si ou hurt ankò, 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 w ap toujou renmen ankò. Ou mèt te renmen yon moun anpil jodi a, w ap renmen yon lòt moun demen ankò. W ap renmen ankò. So, kite tèt ou renmen. Pa, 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 pa fè sa. Anpil moun ki fè sa, se yon mistake li ye. Ok, Valenciana, Harris, lè konsa nou pède de tan li li ye depi ou separe sof e sof si ou gen pitit ou kenbe relasyon dyalòg ak moun sa wi e apresye antèt. Antant. M pa fin konprann. Dja, sa fè m bezwen nou rele a wi. Gen de lè m pa, mwen li kreyòl la, m pa fin konprann tout sa bagay la di. Ou pa sipoze fè yon moun soufri pou sa yon lòt fè w, prefere w fè yon lòt chwa si w poko prè. Sa se kiyès ki di sa? Dianka Pierre ki di sa. Bon bagay. Bon bagay. Sa w di a, bon bagay. Yes, that's true. DJ Gassi se Ayiti Christelle ale? No, Christelle pa al Ayiti. Li la nan Orlando. Li al nan meeting. E sa fè l kite m pou kont mwen la. Ok, gwo bout verite wi, gen moun ki tèlman egoyis, yo pa bezwen ou menm, yo pa vle wè w nan men ankenn lòt moun, se pa, ha, ou wè sa m di a se vre wi Sent Lisi. Lè konsa nou menm nou fè mistake, n al fè on fot, nou fè on erè, nou kwè. Kouman sa fè nou kwè? Paske lanmou an ke nou genyen toujou an fè nou panse ke, fè nou asepte sa, paske nou kontan ke moun nan santi l konsa pou nou. Se konsa nou menm n al kraze tèt nou pli mal. Daniel, se vre yon greti de delivrans li ye. Yes, pafwa se yon delivrans. Hey, Dumixon Vice, share the live. Kòman ye? Share the live pou plis moun tande l. Mèsi. Pataje live silvouplè. Verite men menm sa. Lè yo pa pale ankò se mal se malèt ki deja deja fèt. Ok, ou konnen kisa m pral fè la? M pral envite Cassie. M pral envite yon moun. Cassie oubyen Christelle, si Christelle ka antre, m pa konnen. Oh boy, m pa ka pran yo youn. Non yo pa parèt. Woww. M pa konn poukisa sa fè sa non. Se pwoblèm sa m genyen wi. M gen tout moun sa yo nan live lan. Epi non nou pa parèt pou m mande nou envit pou nou ka vini pale avè mwen. E nou pa parèt menm si m di m ta parèt talè a DJ Cassie parèt. E talè a Christelle parèt, li pa parèt ankò. Bon. Ok. So anyway. E Sophie Glemeno, wi mwen fè sa deja. Karine Dome, wi mwen fè sa deja. E Jérôme Para, tu fais de la voyance. Merci. Merci Jérôme. Moi je recherche. Oh, en recherche. Oh, ou en recherche Jérôme. Ah. E plen single wi deyò a. Men pa jije yo sou e souvan, pli souvan pa jije yo non. Pran son swiv yo. Paske pafwa ou ka wè yon bagay epi ou panse son, ou ka wè yon jan epi ou panse ke li pa bon, e poutan se konnen li pa konn, gen de lè moun nan pa konn kijan pou l konpòte li, epi se pa yon move moun ke li ye, men sa vin fè l yon moun gade li, yo gentan jije l, yo pa al dèyè l. Epi se t ap yon bon moun li te ye. Gen de lè yo toujou di nou pa jije sa nou wè, pa jije pafwa, men tout moun jije. Paske ou ka gade yon moun ou wè l abiye yon jan, ou gentan jije l. Ou ka gade yon moun ou wè jan li reprezante tèt li, sa l ap fè, epi ou gentan jije l. Epoutan moun nan konn pa sa menm. Li konn pa sa ditou. Se just jou sa a, li happen pou l ap fè yon bagay crazy. Epi, malchans pou li, te gon moun ki t ap vini pou te byen vin fè yon bon bagay serye avè li. Moun nan wè li, di, woy, m pa bezwen sa a non, paske sa jan m wè l sot aji la, jan m wè l ap konpòte kò l la, m pa bezwen moun konsa. E medam, se sa ke nou fè mal anpil. Ke jan nou konpòte nou, gason ap swiv. Pa panse yo e poutèt yo renmen sexy vrèman. Sexy se pou yon lòt bagay yo bezwen. Lè y ap chache vrè moun ke yo bezwen an, yo e pa se pa sexy y ap chache. Yo chache konpòtman, yo chache kijan ou konpòte ou, kijan ou aji, yo gade kijan ou konpòte kò w. Yo gade sa anpil. Yo pa, se konsa yo chwazi madanm. Yo pa chwazi madanm poutèt tout sa a parèt, tout bagay sa yo parèt. Se fot sa ke anpil nan nou, nou fè kòm medam paske nou panse, e m pral fè yon show la, m pral fè yo fou pou mwen. E pa bon fou li ye, se yon move fou. So anpil nan nou, nou fè anpil e paske nou menm fi se konsa nou panse, nou panse ke oh si nou fè sa, y ap renmen nou plis, e poutan e pa vre, e pa vre, se pa vre. Menm si yon fi di yon lòt fi sa, yo pa kwè, se yon gason pou ta di sa, e gason p ap fè sa. Yo vle w ret konsa paske yo bezwen gade. Ahan. Jérôme Para, tu vois quoi sur nous? Et Christelle, elle n'est pas une voyante. Reply. Elle n'est pas une voyante. Kòman? Ok, m pa konprann sa n ap di la, men yon moun di elle n'est pas une voyante. Christelle Cassie ap ri, Christelle. Bon, èske nou ka mande m envit? Eseye. Eseye mande m envit, Christelle oubyen DJ Cassie. Jérôme, elle est quoi alors? Jérôme di, elle est quoi alors? Oh boy. W ap tiye mwen, Christelle. Oh. Hi, ou ka pli vit fè sik ak yon moun ki konpatib avèk ou. Wi, e non. Pafwa, lè ou santi w hurt konsa, se pou temporary. Gen de lè, se pito al chita w tann, paske ou pral jwenn nouvèl aprè. Gen se sa nou konn pa panse. Nou panse, oh, moun nan kite m, oh, moun nan des. Gen de lè, kite moun nan, kite moun nan go. Petèt se yon eksperyans li bezwen fè nan vi l ke li bezwen konprann. Petèt moun nan kirye. Kite moun nan ale. Epi, mete kò w dousman. Paske moun sa, si w te ba l abitid, whatever sa w te ba li a, l ap sonje w kanmenm. L ap sonje w. E se lè konsa, nou menm nou panse, men de lè tou, moun nan fè wout li, tout bon, si se selon de ou menm, si w te ensipòtab tou, yo ale, ale tout bon, wi. Christelle! Je comprends pas ta question, mais si tu cherches une voyante, tu es tombée sur le mauvais live. Merci. Christelle, gen plizyè jan moun ka di yon moun vwayan. Gen plizyè jan. Li kapab di li pa yon move jan. Ok? Michelle, hey Michelle, comment ça va? Davidson Bastien, sa se vre, li trè difisil pou yon gason move on aprè li fin blese. Wi, sa mwen konnen l. E Jérôme Para byen dirije mwa. Byen dirije mwa. Ok. E desizyon nou yo pi kalkile de fi. M pa konprann. Desizyon nou plis kalkile de fi, lan ki sans pou di sa Davidson? Je ne sais pas. Ok. LOL. E DJ Cassie. E sa sèlman l ap fè, wi, ri l ap ri. Jérôme Page, je vais aimer ça. J'aurais aimé savoir. Bon, français, keep going. Fanfan Way, hello. Young Pon, hi Dodo. Young Pon, I know, se Hugo. M pa bliye. Hawana Gabi, Christelle Elise Kiki, miss you. She'll be back. She didn't go. Moun ki te renmen plis nan relasyon an. Wi, gason an. Wi, men prale Dodo cheri. Non, pa prale non, DJ Cassie. Vini m pale w. W ap parèt lan live la. Oh oh. Tu appelles pas un esprit comme ça. Tu n'appelles pas un esprit comme ça. Oh Lord, m pa konnen sa k ap going on la, un esprit français, un esprit, voilà, bon. Ok. Bon, sa m te pral di an, m te reponn tout kesyon tout moun, men mwen kontan ke anpil moun reponn mwen la, men m pa gen lòt kesyon ankò, mwen li prèske tout kesyon, tout bagay moun di la, mwen li prèske tout. E sa m pral di an, vrèman m te repete l deja, gason toujou gen plis difikilte pou move on ke fi. Rezon ki fè sa, paske gason, lè yo renmen avè w, lè yo avè w, yo plis gon atachman. Menm si w wè yo di fi plis amourez, plis renmen romantik, gason an gen plis atachman ke fi. E verite ke m ap bay medam, e nou konnen sa tou, gason gen plis atachman. Menm si w wè yo nan kay la, yo avè w, yo genyen w, yo konnen se pa yo ke w ye, that's it. Yo konnen se pa yo ke w ye. Yo depi w wè yo pa avè w ankò, yo gon abitid ki kenbe yo konsa. E abitid lan konn, e se sa ki konn vrèman hurt yo, se sa k konn blese yo, paske yo menm yo atache plis. Fi a konn atache, ou wè sa komik lan? Lè fi renmen, yo fèt renmen, yo montre anpil damou, amour, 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 tout bagay sa yo, men atachman an, nou menm kòm fi, nou ka atache pli fasil ke yon gason. Paske jou nou jwenn bagay ki pa fè nou plezi an, jou ke nou jwenn bagay ki pa fè nou kontan an, jou nou kòmanse santi tout bagay ap desann nan, se kankou, paske pafwa nèg la li konn avèk ou, li ka renmen w toujou, men gen anpil bagay ki manke lakay li e fi a ap konplen, fi a ap plenyen, fi a di l bezwen sa, li ta renmen tèl jan pou chanje, si moun nan tout tan l deyò, ou ta renmen pou l la avè li, si moun nan e kankou li pa fè sa pou l fè an, epi fi a plenyen, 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 fi a ap rete konsa, l ap di ok, mwen plenyen ase, m bouke, m pa pou plenyen ankò, yo give up, se swa yo avèk ou nan kay la toujou, epi yo give up, yo move on, men ba kò yo la, oubyen yo tann, e pa oubyen non, yo konn tann lè yo rive pou y ale, yo fè wout yo. Fè wout yo y ale. Gone. Blown with the wind. Vole ale. W ap mande kote yo ye. Yo vole an paten, yo gentan fè wout yo deja. Ou menm w ap chèche, w ap di, woy, kote nèg la, kote, kote. Kote l, ou pa ka jwenn li. Why? Because ou pa ka jwenn li, paske fi a gentan kite w nan kay la, li gentan silans lontan. Epi ou menm ou pa rekonèt sa, ou tèlman bizi ap fè sa w ap fè a, paske w panse w genyen l nan pla men w. Paske lè w panse w gen moun nan nan pla men w, pafwa ou pa genyen l nan pla men w. Pa janm panse w gen moun nan nan pla men w all the time. Paske gen de lè w gen moun nan nan pla men w epi li glise, li glise, l tonbe, l ale. So this is what's going on. So anyway, se sa m te vle pale jodi an. Mwen te anvi pale avè nou, m pale avè nou, m vin live kanmenm, menm si Kiki pa la, paske se konsa pou fè, paske lè w pwomèt yon bagay ou sipoze fè l, ke mwen te di konsa ke m ap live, fò mwen la. So, Kiki pa la jodi an, e m di m ap vini kanmenm pou m pale avèk nou. E m pa t ap kite li frèt, paske te gon moun ki te mande m, fè m konnen, fè m konnen lè live la on, pou m pa pèdi li, e m te di, si m p ap live, m ap fè w konnen. E kounye a, bon, m vini live kanmenm. Se konsa pou fè l. Lè youn absan, fò lòt la take over. E lè w ap fè live la, ou sipoze, ok. Men m te panse m t ap gon moun ki t ap vini la. M ap mande yon moun envit, petèt sa ka ede yon ti peu. Oh boy, mwen wè non w wi, e mwen m pa wè pou m add ou. Mwen wè non w, e pa wè kote pou m add ou a, men mwen wè kote pou m add Cassie. E tout moun ap mande pou m te vle mete w tou bon. Men gen Cassie, m konn Cassie ap vin la kanmenm. M mèt relax, l ap vini kanmenm. Cassie, Cassie dwe di sa l ap fè m la. Ou leve m nan. E pa de ri talè a, Cassie. Cassie e ri ap ri wi. M konnen w t ap parèt kanmenm. M ap chache non ou friz wi Cassie. Wi. Talè a m ap eseye chache non, mwen wè non w pa la, non Christelle pa la, m wè non moun ke m te wè yo tout disparèt. M di bon, m pa ka rele pèsòn. Kòman ye Cassie? I like your hairstyle. Thank you. Li fè w byen. M manke pa m gentan ba dra m la, m pral dòmi wi. M konnen wi, m tande w ap di w pwale, m di ki bagay sa? Eh eh, ou pral live? Non. Ok Cassie, m konnen ou gon bagay pou di nan sa, paske prèske tout moun te di mwen li tout sa tout moun di, w ap di m sa w panse, men mwen menm, m konnen. Di m non, sa w panse. M pa gen twòp, paske si pou m ta bay plis detay, pou m pale de sijè sa, aswè a te ka pa ase pou nou menm. Oh, oh, enben bay. Non.